Gen bagay mesye Louko, m te nan kizin Moïse Jean Charles, ni Assad Volcy, ni biwo Odigène, ni Timothée Rony. Moïse son moun, si l bezwen kòb la la depi Assad ki pral pran l, li voye frè Gérard al pran l pou li, pou l pa, pou yo konnen l pa gen kòb. Son nèg ki blofè, ki manti. Men n ap tann li le 7 fevriye pou l met pye l anba pastrèl la. N ap tou kraze avè l. Wi, mèkredi, mwen Milou Betty n ap nan lari avèk asyèt nou, avèk bòl nou. Nou pral chèche sa k revyen nou de dwa. Nou te nan batay la. Nou p ap batay kont Ariel non, nou pral batay kont sistèm moun sa yo. Paske yo k ap peze souse nou. Men kwa manman Moïse Jean Charles, men kwa papa l. Vin met pye l atè nan kafou aryopò a. Rezistans lan. Paske fò n fè yo respekte moun. E yo k ap toupizi nou. Jounen jodi an, kot Moïse te ye pandan deriv t ap fèt, kidnapin, tout bagay, li pa t janm pale la. L ap bafre pèp la. Li mete bagay nwa nan figi nou pou n pa wè. Louko, nou t ap batay avèk Moïse Jean Charles. Moïse Jean Charles se yon tip ki blofè, ki mantè, jounen jodi an. Blofè, wi. Wi. Moïse Jean Charles, wi. Ya, Moïse Jean Charles se yon moun ki pa gen kredi lakay li, Louko. Ki pa respekte pèsonalite l an tèm de tout batay li t ap fè yo, se yon tip ki blofè, ki mantè. Moïse Jean Charles pa ka met pye l Pòtoprens pou l vin di l ap batay. Kisa? Jan w wè yo t ap batay kont yon pakèt moun nan manifestasyon, nou menm n ap avèk klou nou, bwa de pakat nou, n ap kouri dèyè Moïse Jean Charles. Jounen jodi a n pa bezwen lidè sa yo. E yo k met peyi a nan sa l ye la. Militan yo ap pran lari, batay militan yo pa batay lidè a vès. E yo k kraze peyi sa la, Louko. Jounen jodi a Ariel vin jwenn yon peyi tou kraze. Gen deriv tou wi, men peyi an kraze. E pa Ariel ki t ap vin chanje peyi an la. M panse se konpwomi yo te ka fè avèk premye minis Ariel. Jounen jodi a e pa retire pye Ariel pou yo mete pye pa yo. Tout moun konn tout sa y ap fè la, Louko. E blòf y ap fè. Nèg a vès sa yo pa ba yo pale nan mikwo lakay ou. Paske nèg sa yo pa serye, Louko. Ou konnen yo, Louko, gen bagay ou pa vle di. Tout ap pran kòb anba tab. Tout rele premye minis Ariel nan telefòn. Wi, lè yo pral fè manifestasyon, kòb ki bay Milo a, Moïse konnen. Yo rele premye minis lan nan telefòn, e jwèt, y ap bafre pèp la mezanmi. Poukisa n ap fè l? E manti, Louko, si w ap pran a pèp la, pran lari a pèp la. Men pèp sa pa bezwen Moïse Jean Charles ankò. Moïse Jean Charles on tip vakabon l ye. E blòf l ap fè. Li gen lajan l li ranmase nan tout bank yo. Premye batay li t ap fè a. Jounen jodi a l ap vin pale. Mèsi Louko. Mèsi anpil Betty. Sa se fanm solid, fanm vanyan. E Betty, tout militan konnen Betty, donk tout peyi a konn Betty. Fanm sa pa jwe li menm. Donk bon, e Betty se vwa on pakèt lòt militan. Donk mwen te di sa talè a wi. Li gen dwa pa fasil pou Moïse Jean Charles fè resèt nan Lwès. Mwen kwè ke m te esplike nou donk nan debi emisyon an. Antouka, n ap ret tann pou n wè. N ap ret tann. Antouka, nou pral fè yon pale avèk Grégory Chevry. Grégory Chevry, donk Plato Santral. E paske la, Plato Santral pral, yo menm tou, donk pran beton an, e pou yo manifeste. Manifeste kont lavi chè, manifeste kont la rareté du carburant, manifeste kont lensekirite. An pasan, yon gwo kout klòch pou komisè de polis Mibalè a ke m pa konn kiyès. Misye gen anpil chaj. Ah non, ah non. Misye gen gwo chaj.